foto paspò pou m vin siyen yon paspò, pou m pa ka fè l. E komisè a ap ranmase lajan nan men moun, y ap mande 25 mil goud. Y ap mande moun 25 mil goud pou antre al fè yon foto paspò. E m nan Grandans. Èske se Jeremi w soti oubyen yon lòt kote w soti? Moun Grandans m ye. Moun Jeremi m ye. Se timoun Wozo, komin Wozo. Mesye nou wè w gen yon pankat nan men w, èske w kapab di nou sa k pase menm? Monchè depi yon mwa m sot Pòtoprens m vin pran paspò la. Grandans se peyi m li ye. Direktè a pran bwat sa pou l avèk frè l, avèk pnh. Se vòlè y ap vòlè anndan la. Si w pa gen 3000 dola, ou pa p antre si yon paspò anndan la. Se vòlè yo ye. Nèg sa yo se vòlè y ap vòlè. Direktè a se ranmase 3000 dola lakay li, rantre anndan la al siyen paspò. Mwen menm dosye m nan anndan l gon mwa m pa ka fè paspò a. Nou tande gen moun ki sot lòt kote ki vin fè paspò Jeremi, èske w se yon moun yon lòt kote oubyen w se moun Jeremi? Mwen m se moun Koray men m sot Pòtoprens vin fè paspò a la. M gon mwa la. Malgre m peye 1000 dola anndan la, yo di w ap ban yo 3000, se pou m bay 3000 dola pou m siyen paspò a. 1000 dola sa kiyès ou te bay li? M pa konn kiyès nan vòlè yo ki te bay, m pa konn non yo. Èske paspò.